Brik chaje pa kanpe, n ap rantre nan detay yo, yo jwenn diri k ap sòti Etazini pou al vann Ayiti pa pil e pa makòn yo gen yon nivo konpozan chimik ladan yo ki tèlman egzajere ki ka lakòz moun k ap konsome diri sa yo fè kansè ak maladi kè. Dekouvèt sila ta pral fèt swit ak yon etid ke Inivèsite Michigan nan peyi Etazini fè sou diri ke Ameriken ap ekspòte an Ayiti ki reprezante 90 pousan volim enpòtasyon diri Ayisyen ap konsome sou mache nasyonal la. Ou imajine w jan Ayisyen renmen diri, epi 90 pousan diri ke peyi a ap enpòte se kay Tonton Sam. Dotranplis, Ayiti se youn nan prensipal enpòtatè Etazini nan kesyon diri, epi w tande pil diri sa yo k ap antre nan peyi a gen konpozan chimik egzajere ki ka lakòz moun fè kansè ak maladi kè. Daprè etid la, konsantrasyon mwayèn arsenik ak kadyòm yo te prèske 2 fwa pi wo nan diri enpòte sa yo ke sa k nan pwodui ki kiltive nan jaden ann Ayiti yo. E yo menm jwenn kèk nan echantiyon ke yo te analize nan diri enpòte yo, rezilta yo montre ke yo depase limit entènasyonal yo. Ki vle di, o nivo entènasyonal, gen yon limit ki enpoze ke diri moun ap manje a pa dwe depase. Donk, sa Etazini ekspòte Ayiti yo pa respekte limit lan. Nivo pwodui yo plis ke nivo sa ki rekòmande a. E se si prèske tout echantiyon yo depase limit menm FDA ki se Food and Drug Administration peyi Etazini. Donk menm règleman nan peyi Etazini, ekspòtatè yo vyole jis pou plen pòch yo nan anvayi Ayiti ak diri deregle. Toujou daprè etid sila a ki te fèt nan lane 2020, yo jwenn ke Ayisyen konsome omwen 85 kilogram, swa 187 liv chak ane, alòske nan peyi Etazini se sèlman 12 kilogram. Sa ki selon etid la, ekspoze Ayisyen yo, an patikilye jèn Ayisyen yo, a risk ki pi wo pou yo fè fas ak konplikasyon sante ki lye ak konsomasyon diri sa yo. Diri sa yo ke Ayiti ap enpòte a pap gen enpak negatif sou sante Ayisyen yo sèlman, men tou sou pwodiksyon nasyonal la a lon tèm. Antouka, pwoblèm yo vreman anpil. Pandan nou tap plenyen pou pwodui dominiken kap anvayi nou sou mache a ki pa bon, men kounye a menm pwodui ameriken ap voye ba nou pa fyab. A note ke se sèlman sou diri etid la fèt e se sèlman sou diri kap sòti Etazini. Imajine w si ta gen lòt etid ki fèt sou lòt pwodui e ka gen rèl kay makorèl. M pa bezwen di w pou pwodui dominiken. Ayiti ki vin pi mal ke yon jungle e tout peyi ap sèvi avèk Ayisyen pou fè lajan pandan ke yo pa kè si sa y ap vann nou yo ap pete fyèl nou. Se domaj ke se yon bann dirijan sangwen ke nou mete dirije nou. Paske sa li vreman depase.